Se frè a konn dyaman ladan l la. Fò n pase, fò nou jwenn dyaman sa nan frè a kanmenm mesye. Se sa m ap tann la konsa. Ke frè a konn dyaman ladan l men fò nou jwenn dyaman sa ladan l kanmenm mesye. Yo wè depi gen dyaman gen bagay. Nou sipoze bay tout san nou pou nou jwenn dyaman. Se sa menm men, vi m wi menn, vi m ap bay pou nou jwenn dyaman sa wi frè. Fò san ka koule tou wi. Wè bòs la, lè dyaman sa fin koule papa. Fò leve yon lòt bagay. Oh men, nou p ap grate ankò men. Anlè wi frè. Gentan anlè monchè. Ta sipoze sa. Mèt se di w pa gen pwoblèm, n ap poze. Kiyès ou ye? Wi, kiyès ou ye? Wi, m bezwen konn kiyès ou ye. Kiyès ou ye? Sa k voye w isi? Pale kiyès ou ye? Yo, sa k fè w? Sa k voye w isi? E kiyès ou ye? E kiyès ou ye? E mwen k mèt forè a. Oh! E ou mèt forè a? E mwen k mèt Kiyès ou ye? E mwen k mèt forè a. Mèt forè a. Sa w vin fè nan forè a? Ou vle di m dyaman se nan men w li ye? Yes, se nan men m li ye. Dyaman ki ta gen mèt deja? Wi, dyaman an gen mèt. Si l ta gen mèt se pou mwen l t ap ye. Deja wè dyaman se nan men nou li ye. Wè si dyaman sa gen mèt, e pou nou pou l ye. Dyaman an deja nan men mèt li. Dyaman ki mèt li ye? Nan men ki mèt ou ka di? Ki moun li ye? Ou pa bezwen konnen. Men ou ka esplike m. Dyaman sa e nou k pou jwi l, e nou k pou jwi l nan forè a, paske nou fè vi nou pou nou jwenn li. Ou pa bezwen konnen. Nou ka eseye konprann li. Ban m di w, w ap ka fè nou jwenn dyaman? N ap tcheke nan zòrèy depi tout bagay. Mesye, n fè sa yon fwa nou. Nenpòt sa k sere nan forè a, nou tcheke men. Oh, yon fwa men, yon fwa. Yon fwa, fò nou manje men. Yon fwa men. Forè sa, lòt jou, moun se, m tande badi, nèg sa yo kanpe la pou yo kraze mwen la. E Bondye fè m te gen pou mwen disparèt. Epi m disparèt sou nèg yo. Pandan m disparèt sou nèg yo, m tounen lafimen nèg yo pa wè mwen. Si m pa gen pou mwen disparèt, gen nèg yo t ap tire mwen, men Bondye fè m te gen pou mwen disparèt. E m tande, depi m timoun piti m tande y ap pale de yon dyaman nan forè a. E m tande, m wè anpil moun ap vin dèyè dyaman sa. Mwen menm ki timoun piti la, m pa janm jwenn dyaman an. Epi kounye a se yo menm ki ta jwenn li. Bèw, gade koze mezanmi. Yo pa ka jwenn dyaman sa. Sa ye la? Sa ye la? Kiyès ou ye? Jan m pwoteje w, tou jan kiyès ou ye. Pwoteje? Nan kisa w pwoteje m la? Nan forè a. Bèw. Mwen menm ou pwoteje wi. Wi. Kòman ou pwoteje m la? A men m pa konn kiyès ou ye non, men di wi, byen petèt ou ka pwoteje m vre. Mèt forè a wi. Bèw. Mèt forè a wi. Enben, di mwen sa ou pote pou mwen non. Di paske, òtrejou vrèman, pandan m ap pase nan forè a, m tande yon bann bandi, m wè yo ak zam, m tande, yo vin tire sou mwen, si m pa disparèt vrèman, m gentan rale mouchwa mwen, si m pa disparèt, m rale mouchwa m souke, epi m disparèt vrèman, men m santi m gon bagay avè mwen vre. M santi m gon bagay avè mwen. Piti, nou wè a tèlman danje lòt jou n ap pase la yo bare nou wi. Se vre, tèlman de forè a tèlman danje, n ap pase la nou pa konnen sa n ap rankontre ankò piti. Bondye k konnen. Se pa vre? Gen. De men anlè, de men anlè. Forè a, forè a, nou pa konnen forè a danje. Nou pa konnen. De men anlè, kouche la. Kouche atè. Ban m tout sa nou pote. Fouye tèt nou, fouye tèt nou, fouye tèt nou. E pa bouje. Ou gen pitit, ou gen pitit pase w ti pitit li k ap mache avè w. Pa bouje non. Pa bouje. Pa gen ankò. W ap gade, ou konn sa fè, ou konn sa fè m pa frape nou. Gade, leve. Pa gade dèyè non. Pa gade dèyè. Tèt dwat, anpi nan forè a. Forè a gen mèt. Forè a danje. Jan m grangou la, e timoun yo se m ta ba yo non. Sa m ta ba timoun yo la. Pa gade dèyè pyès. Anpi pa di nou te wè moun non. Fè kòmsi nou pa t wè moun, fè kòmsi nou pa jwenn ak anyen. Mesye, jan m te grangou la, mesye, timoun yo pa gen anyen pou yo manje non. Rete, m pral fè yon bon bras la, apa. Sa yo bon la wi frè m, gen bon bras pou timoun yo manje la wi frè m. Gade misye, m ap tou jete m yon fwa wi apa. Pa la wè sa non frè m, gade misye. Yo! A se ou k avè w, en? Men, ou se kiyès ou ye kounye a? Mèt forè a? Wi, e mwen mèt forè a. A men bon, pa gen pwoblèm. Èske ou pote yon bagay pou mwen la? Paske forè an danje. Tout dyaman gen nan forè a pou ou. Ayayayay, dyaman gen nan forè pou mwen. Wi. Bon mezanmi mètrès, mwen fin granmoun granmoun an wen. Sa mwen pral fè ak dyaman sa a? Pitit ou yo a wi. M pa kwè m ka jere dyaman nan moman sa non. Men kòm se ou k pwoteje mwen depi m timoun piti, si w chwazi pou ban m yon dyaman, m ap blije pran l. Timoun yo a sèvi avè l. Paske chay pa konn twò lou pou mèt ay. M ap blije sèvi avè l kanmenm wi. M ap blije sèvi avè l. Ah, apa l ale, bon, men l ale pa di m anyen. Men disparèt, li pa di m kote m ap jwenn dyaman. Di m m ap jwenn dyaman. Men, mezanmi, bagay sa yo, tèt chaje. Mesye, fò nou jwenn dyaman, men. Fò nou jwenn dyaman, mesye, sèlèman, mesye. N ap mennen bòs lakay, n ap mennen bòs lakay bòkò a, mesye. Ah, bòkò zoto, men, bòkò zoto, men, nou pa ka kite dyaman konsa, men. Pa jwenn li, l ap fini mal avè m, mesye. Ah, men, se mwen k mennen w, monchè. Yo. Bòs la, e mwen k rele lòm kriyèl la, eh. Se mwen k rele zo reken an, papa. Se zo reken k ap mennen w, men. Zo reken, men. Ok. Kite nèg la, li pran fòs la, li pa ka fè nou. Dyaman pa ka fè bal pou nou. N ap tiye ni madanm ni, ni pitit ni, depi nou jwenn yo tout, li pa vle fè nou jwenn, n ap tiye yo tout. Pa konn kouman sa rele non? Bale rouze. Bale rouze, sa menm. Ale, men, n ap ale pou nou wè. E ki moun, e ki moun ap vini fòm vini? Kòman nou ye timoun yo? Fè zoto, zoto nou bezwen la. Ah, nou bezwen yon seri de anpil, anpil. Ki misyon l ye? Ah, yon misyon, pa bezwen konnen pou mwen se ki sa k kesyon sa madanm. Bon, m konnen. Nou jis bezwen misye ap prese nou ap ban nou bagay de li, ap sa w rele l pou nou li di la similan. Ebyen, nou ka fon ti apiye la, silvouplè m al rele l pou nou. Ah, men pa gen pwoblèm, n ap tann ou, fè sa rapid. Sove, pa gen sove, n pa ka tiye timoun yo. Sa n ap fè la, se sa nou vin fè la, men. Sa m konnen, zam a la men. Zam a la men, wi, m pa konnen. Gen dwa yon vèmin, yon bandi yo pote pou ou. Ou pa bezwen sote pè a. Ou pa bezwen sote pè a. Ou pa bezwen sote, pa bezwen pè a. Sa k pase la pè a? Men misye m bezwen pou rapid pou mwen la pè a. Sa k gen la? Wè la, nou vin la pou yon bi ki vrèman byen detèmine. Fò ka ban nou sa men, fò ka ban nou pè a. Bòs, ou ka ban nou ti pale avè l? Pale nou mesye. Wè pou bi nou vin la, si ke ou pa ka ban nou li sou de ti pyès, ou fè jan w konnen pou ba nou li. Sinon, pa gen pwoblèm, depi nou gen lajan, nou pa gen pwoblèm. Oh, gen lajan, lajan ap tonbe epi w ap manje. Pase a. Depi misyon m konpli, sa pa anyen. Mesye, pa bon pwa pase. Ap voye w pati ak tout madanm ou. M gentan sote la wi. Yo pa bezwen sote. Gade, men tankou pa rive tout sa, nou te ka mete li nan travay nou. Wi, mwen kite tout lwa yo, lwa manman mwen, lwa papa mwen di ke nou vin chita nan kay la pou nou fè nou sanblan ki pase, m bezwen lajan, m pa ka jwenn lajan. Nou bay mesye a fòs pou l travay, pou nou jwenn lajan. Se mache, se pou n aprann sekirite, nou pa byen lwen. Yo, yo, vin, vin, sa ban nou sekirite, frè. Se sa n ap chache, frè a, mèt poze w, mesye bay sekirite, mèt poze w, frè a, pa Poze pou m al bay mesye yo pa pè, frè a. Yo, bòs mwen. Bòs la. Patwon. Sa ka rive. Ya, fò ban m kontwòl, fò ban m respè a. Mete atè, mete atè, mwen. Nou pa bezwen fè a. Ann pale avèk bòs la. Fèmen lakay ou. Gen twa mesye ki kote la. Kisa yo fè a? Wi, mesye, li lage m dèyè. Èske ou pa bezwen pè, chèf la pa bezwen pè, m ap ba w sekirite, m ap ba w pwoblèm, m ap ba w sekirite, chèf la. Avanse, avanse kote w. Avanse kote w. Se mwen menm ki mennen misye la fè zoto, koto pou vin ranpli yon misyon pou misye la. Avanse kote w.